Manman w te. Pa janm fè sa ankò. Kèt mesye, bagay Mòy kite m sa, li pa rete m byen ditou non. Paske l tounen a madanm li an, m pa janm wè l. E m ap rele li pa pran apèl la, sa vrèman fè m tris. Paske si l pa tounen avèk madanm li an, lè konsa, se menm kote mwen avè l nou ta ye. Sa vrèman deranje. Antouka, m ap pran kouraj, lavi se konsa. Lavi se konsa mesye. Vin chita la pou kò w. Wi, m chita. Bon, m pa gen moun sa pou m. Ou pap ka rele m? Ban mwen cheri. Bonswa, Arlène. Bonswa. Ou ka chita bò kote m? Chita. Ah, ou vle chita tou? Bon, m gen nan tan. Èske w wè konsa de nèg byen menm? Wè non. Aprè de jodi la, zanmi a fini. Se yon sèvis m ta pran nou. Bon, m pale avè w deja menn. On fanm ou konnen m byen renmen konsa menn. Kounye a jan m ap fè jwenn fanm nan kounye a menn? Èske w wè l bon menn? Se yon sèvis li te ye menn. Se yon sèvis m ta pran nou baz. Pou aprè de jodi baz. Zanmi a fini. Pa pran sèl bagay menn. Ta plen tèt ou katouch baz. Pa te janm fè sa ankò menn. Men pa gen pwoblèm. Ap peye m sa tande frè. Yo, pa gen pwoblèm tande men. Sa k anpeche w pa fè yon lòt moun sa ankò. Gad mesye, m pran tout kou sa yo epi fanm nan pa menm renmen m menn. M pa konn poukisa m ap fè tout grimas sa yo non. Men antouka menn, m al ale. Sa w fè menm depi lè nou pa rankontre? Pa konnen m la cheri, nou poze n ap gade epi w kòman sa ye? Mwen trè byen. Depi lè m avè w te fin wè a, lè m te fin met sè m nan deyò a, m pa janm wè sè m nan, ou pa janm rankontre avè l menm? Oh, ou pa janm rankontre avèk moun konsa, ou pa gen nimewo telefòn, ou pa pran nouvèl li? Non, m pa t gen nimewo telefòn li, paske l te chanje sim. Alewè, sa k pou di w se pa kèk nèg l al jwenn. Lè w wè yon jèn konsa, yo cho, li ka kèk nèg li l al jwenn. Paske pandan l nan lari a, m pa konn kisa l manje, kisa l bwè. Men cheri, li pa yon timoun piti, l ap chache yon bagay kanmenm pou l manje. Pou l manje, se k ap ba l sa pou l manje. Li pa gen pèsòn menm. Se mwen menm. L ap jwenn moun cheri, l ap jwenn moun k ap ba l yon bagay, paske si l pa manje li t ap mouri, li pa t ap fè tout tan sa. Wi, non, m pa janm rankontre avè l. Epi m ta byen anvi wè l, paske kè m fè m mal poutèt m te mete l deyò a. Ebyen pitit, w ap wè l wi. Hey, w ap wè l, chèche epi montre l. Ou w ap konn enfòmasyon ou konprann. Dakò, w ap fè sa. Pandan w ap mache nan lari a tou, si w ta rankontre avè l, pa neglije di l. Dakò cheri, depi m jwenn li m ap tcheke w konnen zanmi m ou ye, m p ap kite w nan nenpòt sitiyasyon. Ebyen dakò, m ta swete sa. Paske m fin mete l deyò, kè m fè m mal, m pa t sipoze reyaji konsa avèk li. Paske m ta sipoze reflechi avan m mete l deyò san reflechi. Men cheri, te gentan panse, si w gentan mete l deyò, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm konsa, m panse w ap kontinye ansanm avè l paske sa gentan pase deja. Ebyen dakò. Oh, dat m ap chache w. Se Bondye ki ta fè m kwaze avè w bò isi a boo. Mwen? Wi, m ap chache w lontan. Sa fè w ap chache m nan epeng mwen ye? Oh bon, ou menm fò ta di w pi rèd pase yon epeng paske ou anba m te wè w yon fwa, ou di m konsa e w ap tounen pou m tann ou. E mwen m chita m ap tann ou jiska mentnan m pa janm wè w. Eh, sa fè w ap chache m konsa? Oh, paske ou te di m w ap pase pou m tann ou, mwen m ap tann ou, m chita, m pa ka wè w. An, m fouye, m ta mete w chita tann mwen. Oh, pa fè sa cheri, bon. Mwen menm. E men w se yon moun anraje. Sa vle di m ta di w chita tann mwen, sa vle di ou fè vi w nan palke oubyen sa w fè menm? Ou dòmi ladan l? On kote m ap pase, ou jis wè m rele m epi m di w chita tann mwen, ou tann mwen. Sa vrèman ban m pwoblèm paske yon bèl moun tankou w konsa pou w ap pase jis ou konnen fò nou te ka gen plis dyalòg paske w te di m Epi ou parèt sou mwen sanzatann, san salye, ou pa konn salye moun? Ou pa fè sa non paske m vrèman etone, m pa t panse si m t ap wè w la a. Se sa k fè m bliye m menm m pa salye w. Kounye a w wè m sa k gen menm? Sa vrèman enpresyone m wi paske m te vrèman t ap chèche w. Jodi a m wè w la, se kòmsi se Bondye ki desann pou mwen. Pa bay tèt mwen manti, pa di w t ap chèche m pase, ou pase la pa okazyon. Ou pa ka ap chèche m. Bon, paske mwen menm m toujou wè w, kote m te wè w pase a, m tou, chak jou, m vin la pou m wè w. Sèl ou ki gen, ou panse m ta al pase la ankò? Paske ou te di m tann ou, sa vrèman ban m pwoblèm. E kounye a jodi a sa w fè? Bon, jodi a la m wè w la la, sa vrèman fè m kontan. E sa m wè la, m wè kè w kontan. Wi, anpil. Ebyen m pral ale wi baz. Oh dakò cheri m nan m kontan wè w. Ou pran tou byen? Wi m pral ale cheri. Si w ta pandan w ap mache la si w wè ti sè m nan toujou pran l pou mwen mennen l ban mwen paske m ta anvi epi l retounen lakay mwen. Dakò cheri m ap fè sa depi m wè l renmen. Kèt mesye tan nèg sa renmen nonl gade konnya m ap plenyen pou li men li pase ak tout madanm li okontrè bibou mwen menm se yon bon ti manyen felisitasyon cheri m ap swete pou repase la ankò. Bon, kòm m te chita la lontan, m pa leve m, m pa konnen. Bon, mwen menm, ban m fè ti mache avè w tou. Si w vle. Pa fè sa, cheri. Bon, pale m non. M tande w t ap chèche m, di m sa w di m nan non. Paske ou konnen m se yon moun m renmen anpil, sa vrèman fè m plezi dèske m avè w jodi a. E vre wi. Epi mwen m pa ta kwè m t ap wè w ankò.